W ap wè, pa kouri, pèsòn moun pa kouri. E n ap gade la. Nou pral gade trè byen lame dominiken an pral deplwaye la sou teritwa ayisyen avèk zam a la men. Zam a la men, zam a la men, lame dominikèn nan e deplwaye anndan Kodevi, nou kapab ap konstate, nou kapab ap konstate sa k ap pase la aktyèlman la. E tout moun, tout moun pa kouri, pa kouri. E nou kapab ap konstate ke lame dominikèn nan anvayi e ouvriye Kodevi avèk zam nan men. E nan moman la, n ap swiv pou nou wè kòman sa ye, apwopo de deriv ki rive e nan Kodevi la. E nan moman sa a, fòs de lòd ann Ayiti yo ta sanse ensifizan. E nan moman sa a, nou kapab ap konstate ke lame dominikèn nan li menm, yo anvayi, anvayi Kodevi. Anvayi, anvayi. Non, Arel pa la. E nou gen chèf sekirite a ki asavwa de Rafael Gonzalez. E nan moman sa la, nou kapab gade lame dominikèn nan e anvayi, rantre sou sòl, sou teritwa ayisyen yo. E nan moman sa la, ke nou menm n ap konstate sa, e se yon bagay ke nou menm nou pa te janm swete pou ki te rive fèt. Jounen jodi a, avèk gwo zam a la men, e nou kapab ap konstate ke e lame dominikèn nan li menm li arive anvayi e Kodevi nan moman sa. Bon, se yon bagay ke popilasyon an pa t janm kapab, e bon, zam ap baskile, nou poko konnen si p ap gen deriv. E zam ap baskile, lame dominikèn nan anvayi nan Kodevi, apwopo de tout deriv ki rive fèt yo. E se yon bagay ke nou menm nou kapab ap konstate, e nou kapab konstate si tout moun nan k ap viv la, e n ap gade la, sa se zam k ap deklannche la, se dominiken. Lame dominikèn nan, e ki anvayi la nan Kodevi. Kodevi ki twouve l sou teritwa ayisyen yo. E la nan moman sa a, fòs de lòd dominiken yo arive e anvayi teritwa ayisyen an. E nan moman sa a, n ap gade, apre zam k ap tire la, bal k ap tire, se lame dominikèn nan. E lame dominikèn nan ap tire, e se si nou pral gade, e nou pral viv sa, n ap fè tout moun viv sa, tout anpil bal k ap pete, e anpil tire k ap fèt. La nou kapab ap gade la, tout bal nou tande, tout bri, tout bri nou tande, tout bri nou tande la, e nou menm nou kouche. Nou kouche ra sòl, e nou kouche ra sòl, se lame dominikèn nan, e lame dominikèn nan ki anvayi, e lame dominikèn nan anvayi peyi a, anpil bal ap pete, e nou sou lè lye, n ap kapab fè n ap viv sa, e n ap kapab fè nou viv sa, e lame dominikèn nan la, e se anpil bal, se anpil bal k ap pete la, se anpil bal k ap pete, si n ap gade tout kouri k ap fèt, e n ap gade anpil bal ap pete, e nou kapab ap viv sa. Zam ap baskile, gaz ap tire, bal ap pete, e nou kapab ap konstate. Jan nou sot ap gade l la, se lame dominikèn nan ki anvayi Ayiti. Ou kapab konprann sa. Pou lame dominikèn pile sòl papa Desalin nan. Ou ta imajine w. Kòman sa sa fèt? Hein? Rete la pou m fè ti pale avè w. Bonjou, bonswa entènèt. Kòman nou ye? Jodi a nou gen yon sitiyasyon k ap devlope Ayiti. Finalman, Dominiken wè nou pa gen moun k ap siveye nou. Se yon pakèt mouton ki lage nan savann nou ye. Enben finalman yo fè sa yo vle andan peyi a. Menm si nenpòt bagay ki te ka pase an Ayiti, Menm si Dominiken reskonsab yon bagay an Ayiti, lame dominiken pat gen dwa rantre Ayiti. Pou se li k vin met lòd, pou se li k ap tire bal, tire moun. Gen yon bagay ki pase Kodevi, sou fwontyè a, se yon faktori Anpil Ayisyen ap travay ladan. Men pi fò gwo pòs yo se Dominiken ki reskonsab yo. Finalman, nou konnen akoz bagay yo k ap pase Ayiti a, Ayisyen yo rantre ladan. Enben, finalman, Dominiken rantre andan peyi Dayiti, yo ale Kodevi, yo tire bal, 4 moun deja mouri deja plis sa k blese. Èske sa dwe fèt? Sa pa ta dwe fèt. Ebyen finalman se yon bagay k ap regle pou Dominiken vin okipe Ayiti. Sa se yon siy li ye toujou. Kòm nou pa gen moun k ap gade nou, nou lage nan savann tout kote, yo wè pa gen moun pou ki pale pou nou, finalman yo menm y ap pwofite. Yo anvi retire afè 25 an t ap okipe yo a. Se sa yo bezwen fè. Ou wè, prezidan dominiken an, chak jou, li gen kòb, li gen kòb l ap gaspiye, rantre Etazini, al nan rankont, pou yo ka bay otorizasyon pou l vin okipe Ayiti. Nou p ap janm konn bagay konsa. Paske nou chita la, n ap fè gagòt, nou di n ap fè revolisyon, nou pa vle pran desten nou an men. Enben finalman, n ap wè l. Jan n sot gade l nan videyo a, se konsa Dominiken rantre sou sòl papa Desalin ap tire moun nan fwontyè a ki se Kodevi. Ou menm ki potko abòne ak chanèl Plezi Enfo a, kouri fè sa sou Facebook, sou YouTube. N ap vini pou yon lòt videyo. Mèsi, babay.